Donald Trump, kiyès li ye, kote l soti? Byenvini nan Mikwo Listwa, nou pral prezante w gwo politisyen ameriken sa. Pa bliye w sou chanèl Virewon News lan. Si w poko abòne, fè sa kounya. Like l, pa kenbe l pou kont ou, fè yon zanmi w wè l. Pataje l nan tout gwoup. Di, nou pral pale w de Donald Trump wi. Ann poze kesyon an, kiyès li ye menm? Anpil moun pa vle wè Donald Trump, sitou sou dosye imigrasyon, yo pa vle wè l. L ap pran yon seri de desizyon ki vrèman strik, ki pa a la pòte yo. Ebyen, jodi an la w ap konn tout desizyon sa yo e w ap konn pèsonaj la de A jiska Z. Pa dekonekte, nou pral prezante w gwo bout tonton prezidan sa. Prezidan sa sou 2 manda. Li sou 2 manda. Ban m aksè pou m prezante w gwo bout tonton prezidan sa non. Bon non l se Donald Trump. Se yon òm dafè ak prezidan ameriken. Li fèt yon 14 jen 1946 nan Queens, New York, Lèzetazini. Avan l te antre nan politik, li te vin pi popilè kòm yon pwomotè imobilye, yon TV showman, yon biznisman. Li te dirije Trump Organization ak posede otèl, kazino e avèk anpil gwo pwojè nan zafè imobilye. Premye manda prezidansyèl li a, li ta pral pran l an 2016. Li te vini kòm 45èm prezidan Lèzetazini. Li te pote drapo repibliken an, li te anba pati repibliken an. Trè byento, m ap pote presizyon pou ou kisa ki repibliken an, kisa ki demokrat la. N ap wè 2 pati yo de A jiska Z. Aprè li te fin bat Hillary Clinton an 2016, se fas Hillary Clinton li te ye. Ebyen, nan lane 2024 la la, li te anfas Madam Kamala Harris nan eleksyon yo. Li se youn nan prezidan ki eli pou yon dezyèm fwa. Desizyon prezidan Donald Trump yo pa jwe menm. Se yon seri de desizyon ki merd e pès. Nou sonje nan epòk nan Bib lan, lè y ap rakonte nou istwa, nou sonje desizyon sa yo. Lè yo fin pran yo, depi wa di yon bagay, pa gen anyen ki ka di l. Se konsa Donald Trump vle dirije. Nan kòmansman manda l la, dezyèm manda a, tout moun kòmanse met de men sou tèt. Li koupe tps, li mete cho dèyè tout moun ki ilegal nan peyi a. ICE ap bay pwoblèm, ICE tout kote ap fouke moun. Li ap depòte moun chak jou e l menm mete gwo sanksyon e l menm prepare dega pou tout tout etranje k ap viv sou sòl ameriken an. Donald Trump monte taks sou tout pwodui etranje yo, spesyalman Lachin avèk Brezil. Li nan gwo kont avèk prezidan brezilyen an ki se Lula da Silva. Se gwo pale anpil Prezidan Donald Trump ap mete danje, ap mete presyon sou entènasyonal la. Nan zafè gè yo, li te antre nan gè Iran avèk Izrayèl la, Etazini te bay ti apui pa l. Nan gè Risi avèk Ikrèn nan, li te prezan. E li te menm jwe yon wòl kote li te met lapè, paske nan moman n ap pale la, gè a fon ti sispann, malgre gen ti frap k ap bay de tanzantan, men jan l te ye sou prezidan Joe Biden nan, li pa konsa ankò. Ebyen, prezidan Donald Trump li menm, li kontinye li menm, li di pa gen okenn moun ki ilegal k ap ret sou teritwa l la. Tout moun degaje w pou mete legal nan peyi l la. Gon seri de gwo privilèj li koupe ke w te ka jwenn. Li te menm nan diskisyon avèk mesye ki pi rich nan mond lan, ki se Elon Musk. Nonm sa k ap fè yon seri de modènizasyon anraje, k ap kreye wobo, ki gen konpayi Tesla, ki gen bagay k ap prale nan lespas, k ap fè machin vole. Ebyen, Elon Musk te patwone an lon e an laj kanpay prezidansyèl Donald Trump. Aprè kèk mwa apre eli, aprè Donald Trump fin eli, moun sa yo te gen ti bouch pa gou. Yo te menm anonse ke l ap, Donald Trump te menm anonse ke l ap depòte Elon Musk. Nou tande koze, sa te fè gwo tole sou sèn entènasyonal la. Pou le moman la, chak moun yo ret nan pati pa yo, y ap fè afè yo. Pa janm gen antant vre. Nou konnen, òm dafè sa yo, lè yo gen kòb, yo ta pito boule peyi an pase yo met tèt yo ansanm. Se te tout sa nou te pote pou ou de Donald Trump, prezidan repibliken sa ki pa nan griyen dan avèk imigran. Yo menm di misye se yon imigran li ye. Si w te renmen ide videyo a, pa bliye felisite travay la nan kòmantè, pataje l bay yon zanmi w, pa kenbe l pou kont ou, se te yon plezi.